L'entreprise, men se sa m di nou, c'est que justement l'entreprise, excusez-moi, de gestion d'événements, c'est vraiment une entreprise que moi je travaille, je fournis la main-d'œuvre. Donk, jan m di nou la, si admettons, gon salle de réception, yo rele m, se yon ajans mwen ye. Donk, salle de réception rele m, Malika, j'ai besoin de 20 serveurs. J'ai besoin de 20 serveurs pour venir travailler dans ma salle de réception. Alors, moi-même, justement, j'ai une application, donc on met le poste et les serveurs appliquent, puis m voye moun yo al travay. Donc, c'est une agence que je suis, donc je fournis la main-d'œuvre pour le manquement, soit dans les salles de réception, les corporatifs. Donc, je planifie, m pa sèlman bay moun yo, mais je conseille aussi les clients. Donc, c'est ça qui est important. M konseye kliyan yo, OK, peut-être il te faudrait pas cinq serveurs, mais je vais te mettre huit serveurs parce que c'est le service client qui est très important pour nous, en fait. Bonjou tout moun. Bonjou, bonjou, bonjou tout moun. Nou nan letaj, kote nou rankontre yon bèl madam ou mademwazèl, m pa konnen. Nou pral pale avèk li. Nou vini konsènan festival mizik kreyòl, n ap rankontre tout moun nou sipoze rankontre. Donk, nou rankontre yon madam, li pral prezante nou kisa li fè, kisa li ye. Bon, nou pral poze l kesyon, nou pral pale avè l. Yes. Kòman w ye? Mwen byen, mwen byen, mwen byen. Merci, merci pour l'entrevue. En fait, merci de m'accorder ce temps. Wi, mwen rankontre w nan kad festival la. Ki wòl ou jwe vrèman nan festival sa? Oui, alors bienvenue avant tout, 11e Festival Musique Créole de Montréal. Alors, ça fait déjà 6 ans que m ap travay pou òganizasyon sa. Donk, wòl pa nou, excusez-moi, wòl pa nou, c'est vraiment, on s'occupe de la gestion du bar. Donc, tout ce qui est bar, qui est VIP. Alors, lè moun yo ap rantre, lè moun yo ap sòti, donk tout ce qui est au niveau VIP, moun ki bezwen bar, moun ki bezwen alkòl, moun ki bezwen boutèy. Donk, nou menm, se tout sa ke n ap jere nan festival mizik kreyòl lan, nan Taz lan. Et aussi pour les événements en soirée, donk tout bal yo ki fèt depi vandredi, samdi, dimanch pou 3 jou yo. Aprè nou sot nan Taz lan, n al dirèkteman nan sal Providence lan pou nou kontinye sware an. Donk nou fè gestion de bar ankò. Donk nou gen barmaid k ap travay lòt bò an tou, serveuse. Alors, c'est ça notre rôle pour le festival. Nice. Sa vle di nou pa gen mouda chita. Nou pa gen bouda chita, se vrèman 4 jou. Nou kòmanse depi jedi nan konferans de près lan. Vandredi, nou te gen Piyay e Katel ki t ap jwe. Samdi, Bal an Blan, te gen Vibe e Validé ki t ap jwe. E aswè an, dimanch, dènyè jounen, nou nan Taz jiska 23 zè. Answit de sa, nou prale nan sal Providence, ap gen T-Vice, ap gen Kay e Bèl Vibe ki pral jwe aswè an. Alò, m ap tann tout moun. Merci d'être à Montréal à toi aussi. Bon, avan nou kontinye nan tout bagay, Wi. èske ou kapab prezante tèt ou pou ka di piblik k ap swiv ou sou radyo televizyon Sakrifis la, Wi. Kiyès ou ye ou menm pèsonèlman? Oui, en fait, mon nom c'est Malika Maillard. Je suis présidente et fondatrice de Believe Gestion d'événements. Alors, la compagnie, en fait, c'est une compagnie de gestion de placement de personnel. Donc, j'ai un groupe de personnes qui travaillent pour moi. Donc, lè moun yo bezwen staff, justement, pou festival, pou salle de réception, pou maryaj, pou evènman kòporatif, tout gwo evènman d'envergure lan. Alò, moun yo rele konpayi pa m nan, se yon ajans mwen ye, moun yo rele konpayi m nan. Et alors, moi, je fournis le personnel. Donc, c'est la main-d'œuvre que je fournis. Et aussi, la deuxième branche de Believe Gestion d'événements, nou fè gestion de bar. Jan nou di nou an, nan festival lan, nou fè tout gestion de bar lan. Alors, c'est vraiment ça l'organisation, excusez-moi, l'organisation, c'est vraiment ça la compagnie. C'est gestion de bar, gestion de personnel, nou bezwen sekirite, nou bezwen valè, nou bezwen barman, nou bezwen sèvez, otès. Alors, c'est tout ça que nou jere nan Believe Gestion d'événements. Nou ka swiv nou nan Believe, se BLEIV. Alors, vous allez sur Instagram, Facebook, w ap jwenn nou fasilman. Sa vle di ke ou se yon antreprenè. Exactement, entrepreneur. E ou menm ou gen fòmasyon nan antreprenarya. Oui, exactement. J'ai fait une formation à l'école il y a 7 ans de ça. Et suite à ça, j'ai suivi mon cours au HEC pour partir ma compagnie. On peut dire aussi ou se yon femme d'affaires. Femme d'affaires, dans la communauté. Oui, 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 dans la communauté. Nou la, n ap travay avèk tout kominote an, nou travay anpil, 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 anpil. Alors, c'est ça que m renmen, c'est ça que m ap fè. Alors, m toujou la pou ede. Le but, en fait, c'est vraiment l'union fait la force, on s'entraide dans tout, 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 tout. E an jeneral, nan peyi pa nou an Ayiti, nou pa jwenn vrèman fanm dafè, nou toujou jwenn òm dafè. Antanke fanm, ou deside devni fanm dafè, Kisa ki te pouse w aprann kou sa oubyen pran metye sa? En fait, justement, parce qu'avant je travaillais justement dans une entreprise gouvernementale de 8 heures à 4 heures, mais j'ai toujours eu la passion de toujours vouloir faire plus et avoir ma propre entreprise. Donc, suite à ça, j'ai suivi les traces de ma sœur, justement, Marie-Jeanine Maillard, qui a un festival Konpa Zouk à Ontario depuis 17 ans. Et suite à ça, moi, j'ai suivi ses traces et depuis 5 ans, j'ai parti la compagnie parce que j'avais vraiment, vraiment, vraiment besoin d'être à mon compte. Et m renmen anpil sa m ap fè a, m renmen service à la clientèle, m renmen pataje tout, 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 tout ce qui est en entour de moi, pataje avèk tout moun ke m ap travay la. Donk, se pou sa ke m renmen bagay sa. Sa fè konbyen de tan, konbyen de tan ou genyen nan antreprenarya? Entrepreneuriat, sincèrement, je peux dire à peu près 12 ans, mais la compagnie Believe Gestion d'événements, ça fait 5 ans cette année. Sa vle di ou gen anpil eksperyans nan. Anpil eksperyans, sa fè lontan ke m fè evènman. Écoute, justement, jan m di an, sè m nan te vrèman li menm, li te pati nan evènman, mwen m t ap swiv li. Li fè Miss Haïti, Miss Canada, Miss Ambassadrice, fè ke mwen m toujou dèyè l, m t ap swiv li, m t ap swiv li. Donc, c'est comme ça que j'ai découvert vraiment la passion en événementiel. Je précise, c'est vraiment l'événementiel que j'adore. Se yon pasyon ou genyen. Yon pasyon. Je suis passionnée. Si se yon pasyon, ou pa travay, se kòm lè w ap travay, lè w... Je travaille fort, je travaille 365 jours, 24 sur 24. Lorsque tu es entrepreneur. Depi w ap fè yon bagay ke ou renmen, li vin devni. Oui, parce que sincèrement, comme je dis, je travaillais de 8 heures à 4 heures. Et pour pouvoir se focuser dans quelque chose qu'on aime, alors j'ai laissé tomber mon travail et justement, j'ai poursuivi ma passion. Et aujourd'hui, je suis là et j'adore ce que je fais. Èske ou menm ou patisipe nan Miss Haïti Canada deja? Non, pas moi, ma sœur. Ta sœur et... Oui, pas moi. Kòman evènman sa yo konn pase d'habitude? Oh, ça fait très longtemps. Ça fait longtemps qu'on n'a pas eu ça à Montréal. Il y avait Miss Haïti, Jeune Ambassadrice Canada. Donc, c'est vraiment un événement. C'est toute la planification, hein. En événementiel, c'est la planification, c'est la coordination, c'est la gestion de l'événement. Donc, c'est vraiment d'avoir une bonne planification. Se tankou festival la. Festival la, se sa yo panse. Moun yo vini, puis oh wow, c'est beau. Non, il y a tellement une planification qui se fait depuis des mois. Tout moun ap planifye depuis des mois. Mwen menm tou, justement, pour la gestion du bar, fò m panse konbyen moun ke m pral mete, konbyen alkòl ke m achte, konbyen ceci. C'est vraiment une planification qui se fait en arrière de ça. Alors, c'est la même chose pour tous les événements, gon planification, gon coordination, après ça, ou dirije evènman, et après ça, l'événement, le but, c'est vraiment que ça se déroule bien. Kisa ou ka di yon moun vrèman de antrepriz ou a? E si yon moun pa konnen oubyen pale nou vrèman de antrepriz pa w la. L'entreprise, men se sa m di nou, c'est que justement l'entreprise, excusez-moi, de gestion d'événements, c'est vraiment une entreprise que moi je travaille, je fournis la main-d'œuvre. Donk, jan m di nou la, si admettons, gon salle de réception, yo rele m, se yon ajans mwen ye. Donk, salle de réception rele m, Malika, j'ai besoin de 20 serveurs. J'ai besoin de 20 serveurs pour venir travailler dans ma salle de réception. Alors, moi-même, justement, j'ai une application, donc on met le poste et les serveurs appliquent, puis m voye moun yo al travay. Donc, c'est une agence que je suis, donc je fournis la main-d'œuvre pour le manquement, soit dans les salles de réception, les corporatifs. Donc, je planifie, m pa sèlman bay moun yo, mais je conseille aussi les clients. Donc, c'est ça qui est important. M konseye kliyan yo, OK, peut-être il te faudrait pas cinq serveurs, mais je vais te mettre huit serveurs parce que c'est le service client qui est très important pour nous, en fait. Si yon moun ta renmen kontakte antrepriz la, sou kisa nou te ka kontakte? Alors, jan m di nou an, Believe, BLEIV, vous allez le trouver sur Instagram, Facebook, ou sinon, numéro de téléphone WhatsApp 514 998 0207. Èske ou ka reprann nimewo telefòn nan? Oui, alors c'est le 514 998 0207 ou Believe, BLEIV. Excusez-moi, telefòn nan ap sonnen. Y ap jwenn ni tout kote sou Facebook, Oui, sur Facebook, vraiment, vraiment, vraiment partout, Instagram. Nou sou Facebook e nou sou Snap aussi. Oui, sur Snap aussi, c'est la même chose, BLEIV. Vous allez trouver aussi comme ça. Bon, mwen te kontan gen w sou Radio Télévision Sacrifice. Merci, c'est vraiment apprécié. Wè, telefòn nan ap sonnen la, je suis au festival. Oui. M ap kite w al travay epi n a wè nan festival. Dakò, merci beaucoup. Dakò.